Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou m klaba ti odyo sa pou m te kapab lage jis pou m ka fè nou tande vwa m e fè nou konnen tou ke nou toujou la, nou pa janm lage. Kèlkeswa sitiyasyon an, petèt ke nou gen dwa vrèman pa lage yon videyo apwopriye, men nou fè esansyèl pou nou lage yon ti bout videyo, mèt ke chak mwa pou nou jis kenbe chanèl la vivan pou l pa janm tankou tonbe, pou chanèl la pa bloke. Jodi a m vin mande zanmi m yo, fanatik mwen yo yon gran sèvis. Kote tout moun ki gen bon kè, tout moun ki ta renmen yon avni pou pwochen l, m panse ke y ap gen posiblite pou yo pataje videyo sa o maksimòm ke yo kapab. Se jis tankou nou gen yon sitiyasyon kote gon dam ki ap chèche, ki vle gen nouvèl yon ti nyès li, kote vrèman m rankontre ansanm avèk li isit, li t ap mande m, li t ap mande m kote m soti nan Sendomeng pa rapò m t ap pale ansanm avèk yon moun, m te di l m te sot Sendomeng e m fè yon kantite tan Sendomeng m t ap viv. Epi se la tou l ta pral poze m kesyon si m gen yon ti dam ki rele Miryèn ke m rekonèt. Vrèman, lè m di l kiyès Miryèn, li montre m foto l. Vrèman, efektivman, ke m te rekonèt ti dam nan. Men, m panse ke li toujou Sendomeng. Men mwen, petèt m gen dwa pa t gen posiblite pou m te rankontre l. Men m fè ti odyo sa pou chak moun, chak zanmi m yo ki ta renmen yon moun avanse nan lavi an. E pataje videyo, petèt ke li kapab tonbe sou ti dam nan. Te mèt se pa jodi, men demen, li te kapab tonbe sou ti dam nan. M ap mete foto a sou minyati odyo a, sou chanèl la. Chak lè m voye l bay yon moun, yo kapab wè foto a, epi kenenpòt moun ki ta kapab gen enfòmasyon de ti dam nan, yo kapab kontakte m sou nimewo sa, 242 553 50 10, pou kenenpòt moun. E m pa konn kenenpòt moun kòman yon moun kapab fè yon mwayen tou, jis li te kapab twouve moun nan espesyal, paske yon moun tankou ki pataje videyo a, ki ta jwenn tras ti dam nan, li gen yon prim e l kapab reklame l tou sou menm nimewo a. Se te yon reyèl plezi m te ansanm avèk nou fanatik mwen yo, zanmi m yo, m kontan vrèman paske ke m lage ti odyo sa, petèt ke nou kapab toujou, toujou konnen ke nou toujou la, nou pa janm.